Bonjou, bonjou, bonswa, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Donk, nou santi n kontan pou n kapab ansanm avè w sou platfòm Pozitif Tout Tan pou n kapab pote bagay ki pozitif pou ou. Donk, nan videyo sa a, nou vin montre w kòman ou kapab wè lè yo pirate kont Facebook ou e kòman ou kapab rekipere kont Facebook ou byen rapid e kòman ou ka dekonekte moun sa ki pirate kont Facebook ou an. Donk nou swete ou gade videyo a jiska lafen pou ke ou pa pèdi yonn nan sa ke nou pral fè yo la. Donk si ou potko abòne a chanèl la, n ap mande pou fè sa, aktive ti klòch de notifikasyon an pou pa pèdi yonn nan videyo nou gen pou n poste yo. Like, kòmante, pataje. Donk n ap pran yon ti poz, n ap montre ou kòman pou abòne a chanèl la. N ap tounen, n ap pran yon ti poz, medam e mesye. Ok, ok, nou di ou mèsi a ou menm ki deja sot abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko fè sa tou, n ap konseye ou abòne avèk chanèl la pou pa rate yonn nan videyo ke n gen pou n poste yo. Donk, pa bliye like videyo a epi kòmante si sa enterese ou. Medam e mesye, donk, nou ap kontinye avèk rès videyo a, ok, kote ke nou pral montre ou kòman ou kapab konnen kiyès ki konekte sou kont Facebook ou, kòman ou ka, lè yo pirate kont Facebook ou, ou kapab dekonekte moun nan ki konekte sou kont Facebook ou an. Donk, n ap fè sa byen rapid. N ap antre nan aplikasyon Facebook nou, ok. Lè n fin rantre nan aplikasyon Facebook nou, n ap rantre nan 3 ti ba sa yo nou wè anlè la, anwo adwat, ok. Nou klike sou yo. E lè n rive la, n ap pivote vè le ba. Ok, n ap antre nan paramèt e vi prive. Sa pral depan de ki Facebook ki nan men w. Si se lòt Facebook lan, l ap make paramèt, w ap klike sou li. Ok. E lè w fin klike la, ou antre nan paramèt. Ok, lè w fin klike nan paramèt, ou pivote vè le ba, ou antre nan sekirite e koneksyon. Ok, sekirite e koneksyon. Ou desann. Ok, ou pivote vè le ba. Ok, recevoir des alertes en cas de connexion non reconnue. Ou klike. Ok, donk nou klike la, se pou nou kapab resevwa notifikasyon lè ki gen yon moun ki konekte. Ok, yo di notifikasyon, epi Messenger. Ok, nou klike sou li. Pou kapab resevwa notifikasyon lè ki gen yon moun ki pirate kont ou, w ap konnen, w ap ka wè alèd de notifikasyon. Kounye a nou kwoche sa, ki se resevwa lè notifikasyon, nou kwoche l. Ok, anrejistre. Vous faites enregistrer. Ok. Yo gentan voye mesaj la ban nou. Ok, yo di ke lè gen yon moun ki konekte, y ap voye mesaj la ban nou byen rapid. E klike sou Messenger. Ok, la menm choz. Ok, nou mete l sou resevwa lè notifikasyon. Ok, vous faites enregistrer. Ok, yo voye mesaj la ban nou ankò sou Messenger, y ap voye yon mesaj ba ou lè ke gen yon moun ki konekte. Byen, medam e mesye, donk lè ke moun nan konekte sou ou, y ap voye notifikasyon an ba ou imedyatman ou fin aktive notifikasyon Messenger sa, medam e mesye. Donk kounye a, lè ke ou resevwa yon notifikasyon, ok, lè ke ou resevwa yon notifikasyon, ebyen kisa w ap fè? W ap retounen menm kote a nan paramèt e vi prive, nan paramèt, antre nan paramèt. Ok, w ap retounen menm kote a nan sekirite e koneksyon. Ok, pou kapab wè kiyès ki konekte sou ou la, w ale la, où vous êtes connecté, ok, ici, où vous êtes connecté, ok, epi ou klike sou voir tout, ok, voir tout. Donk sa yo se koneksyon ki pèmèt ou, ki jere Facebook pa w la, donk sa yo pa dekonekte, ok, men si ou wè yon moun ke ou pa konnen, ok, si n ap gade byen, se Android, ok, tele aparèy, tip aparèy, dizon mi, LG, ok, sa se aparèy ki konsène Facebook ou an, ki k ap jere Facebook la. Donk si ou gade la, ou pa wè yon, ou wè yon moun ki konekte sou ou ke ou pa rekonèt, ou ap jis klike nan 3 ti pwen sa yo, ok, epi w ap fè se dekonekte, ok, fè se dekonekte, ok, se dekonekte. E lè ou fin fè se dekonekte, donk ou rapidman, epi ou chanje modpas ou, chanje modpas, ok, chanje de modpas, ou retounen, ok, ou chanje de modpas, ok. Chanje de modpas, modpas aktyèl, modpas ou te genyen an, ou mete l, ou mete l, e ou antre nouvo modpas la, e ou retape le nouvo modpas, epi ou fè anrejistre. Donk, medam e mesye, se sa. Donk, lè moun nan pirate kont Facebook ou, nou sot montre ou byen rapid kòman ou kapab, ebyen, retounen pou dekonekte moun sa. Si w renmen ide a, ok, deja nou di w pataje, abòne, kòmante, ok, like mezanmi pou kapab ede nou avanse plis. Donk se sèl fason ou kapab ede nou pote plis travay pou ou. Donk nou la pou yon pwochèn videyo, w ap jwenn plis bagay k ap fè kè w kontan plis medam e mesye. Mèsi, se te zanmi nou, Pozitif tout tan.